Samdi 14 dawout ki sot pase la, sid peyi a te leve ak dlo nan je. Bon, m di sid, men an reyalite, se tout peyi a ki nan lapèn. Jou sa a, yon lòt fwa ankò, apre plis pase 10 an, tè peyi Dayiti te tranble. E l te mennen plizyè vi al nan peyi san chapo. Sa k ta di nou t ap retounen goute gou fyèl anmè sa a? Zòn Okay, Lèzanglè, Jeremi, Nip ak zòn ozalantou yo te souke, e plis pase 1200 moun pèdi lavi yo ak 2800 lòt te blese, san konte moun ki andikape ak sa k pèdi kay yo. Gen anpil moun ki pa konn sa, men tranblemanntè sa a te prèske gen menm fòs ak sa k te pase 12 janvye 2010 la. Li te gen yon mayitid 7,2, sa k sifi pou lage plizyè gwo kay atè, kraze wout, elatriye. E se sa k te rive nan zòn sid la. Anpil moun te pèdi kay yo, biznis yo nan yon bat je. Bon, se vre, videyo sa a p ap ka fè moun sa yo rejwenn sa yo pèdi yo, men videyo sa a ka fè yon lòt bagay. Li ka fè nou sonje sa n te viv 12 janvye 2010 la, e pou n di nou pa vle sa repwodui. Se nou chak ki gen responsablite pou n pote moun ki viktim yo sekou. Si ou pa ka deplase an pèsòn pou pot èd pa w, gen plizyè òganizasyon ou ka pase pou fè sa. M ap kite lyen ou ka kontakte nan deskripsyon videyo sa a. Wi, katastwòf sa yo montre n jan nou fèb ak jan nou bezwen gen tèt ansanm pou n kapab simonte yo. Gen plizyè bagay ou ka fè pou w ede yon moun ki viktim nan yon tranblemanntè si ou ta viv youn. 1, Tousuit apre w fin retire yon moun anba dekonm, retire rad sou li epi mete l yon kote pou l ka pi byen respire. 2, Li pa konseye pou bay moun nan twò gwo kantite dlo pou l bwè. Si l ta swaf, ou ka mouye yon twal pwòp ak dlo trete epi pase l nan po bouch li ak sou lang li. 3, Si l ta blese, se pou w met yon konprès sou blesi a pi vit posib pou l pa pèdi twòp san. 4, Si moun nan ta gen yon manm kase, se pou w itilize yon sentiwon oubyen yon twal pou w mare kote a pou l pa fè twòp mouvman. Ou dwe sonje a ki lè ou te mare manm sa a pou w ka ede espesyalis nan domèn nan pi byen jere ka a. 5, Si moun nan ta gen yon zo ki kase e ki pèse po l, pa eseye remete l nan plas li. Jis mare kote ak yon twal jiskaske ou rantre an kontak ak yon espesyalis nan domèn nan. 6, Si moun nan frape nan kolòn vètebral li e l pa ka fè mouvman ak kò l, se pou w mete l sou yon bagay ki plat e ki di, pou w mennen l al pran swen. Sa yo se kèk fason ou ka ede yon moun sove lavi l pandan yon katastwòf. Pou kounya, moun nan vil Okay ak Lèzanglè ap viv yon moman trè difisil e yo bezwen èd nou chak. Vil sa yo ka pran plizyè mwa avan bagay yo retounen nan nòmal yo. Bon, nou te viv li e nou konn kòman l ye. Men, menm jan pwovèb la di l la, men anpil, chay pa lou. Fè nenpòt sa w kapab pou bay viktim yo èd ou. N ap kenbe w enfòme de evolisyon sitiyasyon an. Abòne ak chèn sa a pou w pa rate dènye nouvèl yo.